Yo bagay yo di anpil wi men. E pa manti vre non papa. Menm lamann pa tonbe ankò men. Menm espedisyon yo pa fè a lajan. Ah, ou pa wè sa menm. Paske si yo te konn fè espedisyon a lajan kounye a, lè n ap mache nou te sipoze ap jwenn lajan atè ranmase 5 goud wi papa. Menm tonnè pa pot kado non frè. Tonnè pa pot kado nan peyi sa ankò men. Kilè tèlman bagay yo di konsa wi men. E pa vre men. Sa w gen la menm? Sa w gen di m gen di. Ti di kwa la? Bradou! Bradou wi men! Bradou! Yo, yo, men mwen men! Ye, sa k ap fèt mi? Poze men! Eh, men, e pa m pa, ou pa t vin lekòl? M pa t ka vin lekòl yè non men. Eh, sa k fè sa men? Manman m te malad, m te rete avè l men. Oh, ti di kwa la men? Kèl pwoblèm men? Mèt la genlè pa t bay leson men. Ah, mèt la bay leson wi men. Ki leson l bay la men? Tab 4. Tab 4 m pa ta ka konnen. Eh, ou konnen. Eh, poze m kesyon pou wè. 4 fwa 1. 4. 4 fwa 10. 90. 410 li bay papa. Manti. 90. John, avanse cha papa. Eh, dènye fwa m wap vin kote m pou pale m de bagay konsa, hein, demen. Imajine w, chak jou m fè yon bagay avè w, chak jou nèt, wè li mennen w ap regle, ou mèt fin moutre w bagay la kounya, apre sa w gate l. Si m pa konprann li. Ba ki w pa konprann li, konbyen fwa m moutre w li menm? 410 li bay papa. Manti. 90 li bay. 4 fwa 10. 90. 410 li bay. Ok, n ap rele mèt la, n ap rele mèt la. Konbyen fwa, e chak jou m moutre w li. Sa ka rive w moutre m chak jou m pa konprann li. Non, non, apre sa, m p ap fè sa pou w ankò non. Kès la voye m nan. Alo mèt la. Sa k ap fèt la? Ou lakay ou a? Wi, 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 m lakay la wi. Vin kote m lakay la men. Anben oke. Pa gen danje non men. N ap vin kote w talè mèt la. Anben oke, n ap vin kote w. Oke, oke, n ap vini. N ale men. E mwen k ap gen. E mwen k ap gen. 410 li bay. Mwen k pou gen, 90 li bay. Mwen 410 la. 90 la bay. Mwen depi m pa bay 410, se pou tonnè boule tout moun k ap pase nan lari. Depi m pa bay 90, m ap tou kite lekòl. Mwen m fini lekòl deja. M ap tou kite lekòl. Ebyen w ap wè. Ebyen n ale, m pral kot mèt la. M pral kot mèt la. Mwen m pral kot mèt la menm. M pral kot mèt la papa. Mwen depi m pa gen, m ap tou kite lekòl. Mwen lekòl ap tou fini. A elèv sòt yo gen la. Manje sèlman m pwòp nan lekòl la. M pa t vin lekòl yè. Ou te di m ou bay leson. Tab 4. Li di m 4 fwa 1, m di l 4. Li di m 4 fwa 10. E pa 90 li bay? Non mèt la, li pa bay 90, li bay 410 li bay mèt la. 410. Yo gen rezon l gwo konsa. Lòt ou menm? 410 li bay mèt la. Gen 410 la. Wi, 4 fwa 10 bay 410. Epi misye gen mwen m pa janm al lekòl ankò. Gen 410 la. 410. Manje sèlman l pwòp. 410. 4 fwa 4. 4 fwa 10, konbyen l bay mèt la? 4 fwa 10 bay 510 frè m. Ti di kwa la? Ti di kwa la? John, avanse cha papa. Swa m fè yon rèv mesye. Pandan w ap dòmi? Mon chè ap kouri dèyè m, chè ap kouri dèyè m nan rèv la menn. Tout sa m fè nan rèv la m pa ka pran tan menn. Alafen li leve m leve m al pran ti dlo m pase nan figi m pran tan. Mesye, mesye, mesye. Ti di kwa la? Ey! Menm jan an tou menn, ou konn kouzen Toto bèlmè fanm frè m nan? Misye lòt bò, misye gon kouzen l. Kouzen an tèlman wo, li chita sou yon boutèy kola epi l pa balanse non. Oh, m sonje! Yo, wè m fre konsa m byen bèl. Ou konnen e kòb m gen? M ap di w, se yon soulye m achte avan yè. Chak soulye a wè kakachen, l di kakachen, kakachen. Epi chak fwa l wè m, li goute rete, Ipolit, Ipolit, Ipolit. Soulye a pran sim. Ti di kwa la? Yo, nigga se vibe m ap vibe men m pa konn koulè moun. E lè m ap shine.